Oh, tann dat Jemima antre anndan la l pa janm soti. Jemima! Sa k genyen ti Bwazòl? Oh, jan m wè a la, ou genlè fè manje? Oh, manje? M pa fè manje non pitit. Oh, bon e dèyè manje m vin la. Oh, m pa gen la, wè. M vin la baz m wè mouch ap swiv la, m konnen vyann ou gentan kwit la. Non, yon ti soup m te fè pou Mimi an sèlman. Ou fè soup pou Mimi, al ban m ti tak non. Pa gen ankò non pitit mezi pou chat la m te fè l. M pa t fè l pou moun te wè ladan l. Se sa m di w, ou twò visye, kite visye. Grangou m grangou. Ey, gad yon chalè ou an jwèt konsa. E pa jwèt non pitit, jan w wè m ye la pandansetan w ap pale de chalè ou an, m prèske dekonpoze. Bon mwen menm mwen mande kòman moun k ap douko yo fè. Ou wè sa tou pitit? On chalè w toufe. Ou pap janm pa toufe. Mwen renmen toufe paske ou menm ou sa. Mwen menm baz, mwen menm baz, sa m renmen baz se blag zanmi. Lè m al nan vil lan baz, e a li m ap plat bòl m al bay pase mwen baz. Pou m ka bere koulè m nan, mache douko sèlman m konnen n alèz. Mwen m pap drive po, men sa menm toujou toufe. Fò m toufe. Dayè mwen menm, ok, dayè men jan m renmen manje m la m ka pran kòb mwen pou m douko avè l. Chalè a ou an jwèt konsa gade. Pa ti wè non pitit, pandansetan w pale chalè ou an la. M anvi bon bagay byen glase. Ou konn tande glase? Sa pou m al achte pou la. Al achte yon flash pou mwen. Flash wi? Oh, m pral achte yon flash pou ba ou. M pral achte flash la pou ou wi. Epi ale vit wi m ap tann ou. M ap vin vit wi. Kounya m ap tann ou. Ebyen pa la m pral dèyè l. Ebyen ok. M konnen visye w ap bwè ladan l anvan? Non. Ebyen ok. M konnen w wi visye. Fèt atansyon. Purchase your tracks today. Kiyès sa? Ki moun sa k ap frape baryè a fò konsa? Gad on koze, m'en afè! Moun sa? Wi, se Fresh la Jemima. Fresh la? Rantre non! M vin achte! Sa w vle? On flash. Ki flash? Ki flash ou konnen yo konn vann? M mande w yon flash w ap di m ki flash ankò. A tout pil? Yo konn vann yo san pil? Sa k ap fèt menm? M la wi, dat m pa wè Fresh la. Ah, ou konnen, nèg poze. Tèt chaje. Wi, pale m non, ou pa wè an palan de ti brazòl la. Ah, ti brazòl, pitit e pa depi tann dat li vin la, l ap plenyen de yon chalè, mwen menm tou m ap plenyen de chalè tou, m ba l 50 goud pou l al achte yon flash pou mwen. A no jou m poko wè l. Ou konn se yon visye li ye, petèt e niche l ap niche l. Po ji anvan l pote l ban mwen la. Vin flash la, anba l ap jwenn li. E vre? Wi, anba nan. Jan l la li gen dwa debouche l, li bwè ladan l epi tou li vide dlo pot ban mwen. Sa paske gon ti sèk nan bidon an, depi l dekochte w ap wè. M ap tann li. Bon, antouka, m panse l ap trè enpòtan, paske mwen menm tou m santi chalè. E men èske l ap posib pou ban m yon ti bagay ladan l? Met nan bouchon an ba w ti kras. M konnen visye nou ye. Visye nou ye a, pa fè sa Jemima. Bon, m pa. Ou pa bezwen plenyen Fresh la, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w 2 bouchon, m ap bay ti bwazòl youn. Oh! Men mwen prèske mete m nan kad ti bwazòl wi la. Ebyen si w pa vle, m ap bwè tout pou kò m. Enben ok, pa gen pwoblèm. San pil 8 dola, a pil 10 dola. Enben vann mwen li non, fò l gen pil wi. Pou m achte pou mwen menm. Eseye l tou. M eseye l deja, l limen. Ah ok. Men. Dakò. Gad on mòd kòb. Mezanmi sanble a ti pitit lan. Chanje. Oh. Bon ou menm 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 Fresh lan, ou pa janm pa la? Hein? Kòman ou fè ou pa janm pa yon kote ou konnen m ye lòt ou vini? Ou fè m pa ka yon rès manje la menn. Men flash la madam. Oh! Ti bwazòl! Ti bwazòl, sa nan men w la? Flash! Gad on tenten mesye. Menm voye ti gason al achte yon splash pou mwen l pote yon flash. Hein? Gad on Ou pa wè? Bon ti bwazòl, bon kilè w gen bon sans sou ou? Ah, pa pou ki moute tè? Hey, men sa k te rete a. M voye ti pou m non chalè ap touye m bay ti gason achte yon splash pou mwen l pote yon flash. Bon kilè piti w ap gen bon sans ou? On flash fè glas ou te di m achte. Yon splash fè glas m te mande w, m pa t mande w flash. Sa glase, e friz li pa friz sèlman. Oh! Gad de zen.